Chè entènot, mwen salye nou nan non Granmèt la. Jodi a se lendi 25 mas 2024, nou nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen an. Kòm mwen te anonse nou, jodi a t ap gen 2 vòl, yonn maten, yonn aprèmidi. La se premye vòl la k ap kite la. Premye vòl k ap kite la, nou panse depi vòl sa yo fèt, vòl yo ouvri pou Sunrise. Jan nou wè la, anndan menm jan tou. M te fè yon ti videyo anndan, menm jan li ye. M espere ke tout va bien pou èpòt la. Paske si Pòtoprens avyon pa ka desann, men Kap Ayisyen avyon desann. Nou pa konnen èske Spirit, èske l ap toujou kenbe 3, 4 yo. Men Sunrise li, kòm li te anonse l ap fè vòl maten an, li ap tcheke. N ap swiv pita la, si l ap fè vòl 3 zè a. Pou nou wè kòman sa ap mache. Nou panse tout bagay ap mache trè byen. Donk, nou se Top Media, nou toujou la pou nou kapab enfòme nou, pou nou kapab ban nou bon jan enfòmasyon ki fyab. Top Media.